Ke Dye fè mirak li. M dakò renmen sa. Ok, sa se mari m doktè, men sa fè m pa konnen si m ap tou kite nimewo telefòn mwen kwa ki pou sa. Pa gen pwoblèm. Dakò doktè. Mèsi anpil. Dakò. Sa se preskripsyon an. Preskripsyon ou achte medikaman an. Apre 15 jou ou va tounen kot doktè ankò. Ebyen dakò doktè. Antouka mèsi, m swete w ba l bon travay. Dakò, dakò manman. Mèsi sitwayèn. Dakò, mèsi anpil. Mesye, m te bezwen nimewo ti dam sa mesye. M te panse mwen se nenpòt ki moun li ye. Mesye. Kyèt mesye, kote nèg yo m pa ka jwenn yo, menm nan baz la m pa ka wè nèg yo, nèg yo pa vini, yo pa vin nan baz, ou konprann? M ap rele yo nan telefòn m pa ka jwenn yo. Te mesye rele misye ankò pou m wè. Kyèt. Gen nèg yo m pa ka twouve yo, m ba nèg yo lajan, men m pote kòb m te ba yo jodi a la ankò, m rele yo m pa ka twouve yo, m fin ba yo kòb, m fin ba yo telefòn. Ok. Konn sa m pral fè wi, depi m wè yo, ok ok. Yo pa la, yo pa vini, yo pa okenn kote, yo pa nan baz la, yo pa la, yo pa vini, ok. Ay ti kòb mwen nan man yo, telefòn mwen nan man yo, yo pran m pou rizib. Konn sa m pral fè la wi. Konn sa m pral fè. Kòm jodi a wikenn li ye, jou wikenn li ye la, m pral pran ti plezi nan baz la ke nèg yo la, bon ti tafya, men nèg sa yo depi m wè yo, m ap tou pran figi yo voye ba granmoun nan yo andeyò yon fwa. Se bon, m mete papye sa yo la. Gen de medam, si yo ka ban m enfòmasyon de madan Leonard, an m tcheke de medam sa yo pou m mete papye sa yo la. Paske fò m tcheke madan Leonard, nenpòt jan sa ye la, fò m. Ou menm, epa w pa janm fon ti soti menm, ou rete yon kote, ou pa janm fon ti soti menm? Bon m pa gen mennaj m ap soti, avèk kiyès m ap soti an? Kòman moun soti? So, ou pa bezwen gen mennaj pou soti? E mwen menm, ou pa wè m toujou nan lari, ou pa bezwen gen mennaj pou soti? An men èske m mèt pase w pran lakay ou an pou soti avè m? Kèt men se pa pou dat m kanpe la non m poko ka jwenn medam sa yo. M kwè la se wout yo ye, yo pa ka pa pase la menm fò m jwenn yo kanmenm. Konprann? M ap al tcheke m wè si m ka jwenn yo. Sa pou fè madanm pase pran m epi n ap soti fò m al moutre w vil la. Ou on ti jan mare menn. E pa fòt mwen t fè mare non cheri. La pitit mwen lapriyè yo di wi. Madan Leonard sa. Madan Leonard di wi. Ou kwè se li? Talè pa pale fò konnen pitit. Bon mezanmi sa madanm sa genyen? Chak jou pase wè la yon koulè nèg enben lap konte yo papa. Ou pa pè. Se mèdam sa yo ki sot pase la e de mèdam ki te jwenn mwen pa la rasta avan yè la. Sûrement yo pa kenbe anyen sou lestomak yo deja al di Leona sa m te di m pap kanpe. Oh, se pa de medam yo k pase la. E petèt mwen pale nou silvouplè. Ou rekonèt mesye a? M pa rekonèt li non. Bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye? Nou byen. Nou pa twò pi mal? Nou byen. Eskize m, yon ti enfòmasyon m ap mande nou tou piti. Pa mande nou bagay k ap kontrarye lavi nou non. Non, non, se pa yon gwo bagay ki pase. Silvouplè nou ka ban m enfòmasyon de madan Leona. Madan Leona? Wi. Ah, madan Leona. M konnen tout enfòmasyon de madan Leona. Banm ti kal. Kisa w bezwen de madan Leona menm? Bon, m ta renmen rankontre madanm Leona, men yo di nan zòn nan la se nou ki mèt zòn nan. Men nou nan zòn nan. Bon, yo pale w tout bagay nèt. Yo ase yo pale m tout bagay, paske la, m toujou kanpe la, men paske m konnen se nou menm ki mèt zòn nan. Men madan Leona marye, sa l bezwen de li? Ah, men yon gason li ye, l ka toujou mande pou madan Leona. An nou wè, konpè. Sa w bezwen de li menm menm? M ta renmen rankontre ansanm avè l, fon ti pale ansanm avè madan Leona. Ebyen, pa enkyete w cheri, m ap ba w sa sou de chèz. Paske mwen pa kenpòt moun, mwen se yon doktè m ye. On doktè w ye? Kèt. Ok. Sa n ap fè pou mwen? Èske w te gentan, li te gentan ba w nimewo telefòn li, bagay sa yo? Non, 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 non. Ebyen, m ap tcheke tout sa pou ou. Paske madan Leona, m toujou al lakay li, m toujou zanmi ansanm avè l, m konn pale ansanm avè l. Ebyen, ok, medam. Men gen mari cheri, fò w pridan, ou pa ka pale konsa. Sa bezwen de bay mari w ap di la. Ok, medam. Mèsi. Ebyen, pa gen pwoblèm. M toujou kanpe la paske m Komo kè se la m toujou jwenn nou pase. Yeah. Ok. M ap tann nou la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, mèsi. Eh, ou pa mwen, piti. Kòman m ye? Oh, moun nan marye, yon jèn gason ap mande enfòmasyon de li epi w kanpe pou bay enfòmasyon de li. Sa m bezwen de bagay sa? M pa bezwen anyen de sa. Ah, men w ap gate fwaye moun yo, wi. Gate fwaye menm. Enben, bon, men, Se jis yon enfòmasyon l mande m. Jis m ka bay li. Mwen menm m pa nan bagay sa, papa. Epi yon doktè li ye, wi. Menm si l te doktè. Zak pou doulè timoun nan m gen dwa malad. Epi se li menm. Ou pa bon moun, non? Se li menm k ap ban m swen ya nan bagay, nan lopital. Kòmsi w ap fè renmen madan Leona. M wè kiyès ou ye, wi. M pa bezwen konnen pou l met talan l deyò, pou l. Bon, kounya m gen kontwòl medam yo kounya la. M gen fanm nan nan de bra m kounya la. M fon lè wi, m pral nan biwo m la titalè la, ale. Eh, timoun! Eh, ti cheri! Alò, silvouplè. Bonswa. Mwen, m pa t fè kanpe. M pa ta bwè avan. M panse ke mache. Wi. M panse se yon bon bagay ou t ap di m. Oh, pa wale, cheri. M ap pran w tande. Dakò. Ay, bagay yo di. Kanpe Leona nan travay la pa bon pou mwen menm. Kisa m pral kontinye al lopital? Men m gen randevou pou m al kote doktè a. Se pa sa m p ap chita, m p ap okipe doktè k ap di m pa ka travay, m pa ka fè efò. M pa pral okipe yo menm fò m al travay. Oh, men se sak la, sak la, sak la, di non. Sak cho. Sak cho, sak cho. Nan bazar la. Poze nou pran bagay la, yo ba w poto, frè. Yo, yo blo ou de. Ah, nèg yo blo kanmenm, frè, make bon bagay la, papa. Sa gen menm. Apre men an, apre men an, apre men an. Jwe pa, jwe pa. Ah, yo blo men, yo vin la, yo blo men. Bay valè. Mesye, depi nou wè misye vin la, lòt nèg yo blo. Si nèg yo pa t blo, li pa t ap vin nan baz la. Bon, pa renmen misye, misye mawon nan baz la. E pou sa li vin la, nou pa okipe l menm. Nou pa okipe. M pa pral okipe doktè a menm k ap di m pa ka travay. Kòm chak sa m bezwen fè pase lè m tris, ke Bondye fè Leona te ban m yon sèvant sa ki devni yon zanmi pou mwen. Dèfwa lè w nan gen kèk tristès ou konn ye, ou oblije jwenn yon moun pou pataje epiw. Tatoun! Tatoun! Wi madanm. Èske se mal? Men mwen wi madanm. Ay, kòman w ye? Ou fin fè tout travay ou? M pako fini non. Ou mèt kite rès travay yo paske m bezwen de twa minit nan men w. Ou mèt chita wi. Ou mèt chita. Sa w genyen? M pa gen anyen non madanm. M wè w etranj. Non. Oh, m wè w etranj sista. Ou pa gen anyen? Mwen etranj, fò di se yon moun ki nan pwoblèm. Non. Ou konnen poukisa m rele w la, Dadou? Gen kèk bagay k ap pase nan vi m la ki vrèman di pou mwen. Yo vrèman douloure. Yo kanpe Leona nan travay la. Yo kanpe Leona e sesi m gradye lontan sa. M t ap plenyen nan kò sè m nan pou l te pote papye yo mwen, li deside pote yo mwen. Kounye a de mètdam yo la m oblije rele yo pou yo ban m kontak kèk zanmi yo ka genyen. Ou konn nan lavi tout moun gen yon grenn. M oblije rele yo si yo pa gen kèk zanmi yo, yo ka fè m jwenn kèk travay. M oblije al travay. M pa pral okipe doktè a k ap di m pa ka fè travay menm ditou. An e doktè a k di w pa ka fè travay? Hey, madam. Pale non, silvouplè. Bonswa, eskize m wi, men se pa ou m konnen non, se lòt dam nan. E ou menm ki Bonswa, kòman w ye? Kòman w ye? Mwen byen wi. Bon, pale non, silvouplè, non, Ah bon, sa deja k ap mennen m fè yon ti sòti la, nou prale lavil la. Lavil ou prale? Wi. Se vre, poukisa w pase m nan betiz la? Oh, poukisa? Yon si bèl moun tankou w panse gen moun ki ka pase w nan betiz? Wi, sa fèt toutan, se toujou modpas mesye, toujou di medam yo bèl, pou sa verite. Sa ka rive, tout gason di, men tout gason pa di verite an. Oh, wi, ou gen tande sa. Fè travay. Wi, li di, ou konnen pa rapò a lopital m ap mache m pa ka fè timoun nan, doktè a di piga m redi ditou. Oh. M panse se kouche w t ap kouche pou tann timoun nan. M pa t panse se te doktè a ki te di w ou pa ka travay. Ay non sista, ata pou doktè a te di m pa ka fè anyen. Fè kòm pou w ap fè travay sa yo la, dèfwa w ap wè m anvi fè travay, m anvi, bon. Ah, ou pa ta reponn mwen konsa sista, e pa kouche tann timoun dayè Dye bay pitit, e Leona m wè k ap fè tèt li cho, gen moun ki konn gen 5 an maryaj ki poko fè timoun, koz bagay mache legliz sa fè Leona pèdi travay li, men kounya m oblije al dèyè travay pou m travay sista. Ebyen li t ap bon wi si w fè efò paske ou pa lage lavi a sou kòd gason sèlman. Wi konsa vi a ye dèfwa ou oblije travay ou pa lage kò w sou kont gason sèlman. Ou son bon zanmi vre dèfwa pawòl ou yo dous pou mwen yo bon. Dakò pa gen pwoblèm. Yo bon sista, sa w wè m pral sòti pou m wè si ma rankontre 2 mèdam yo. Bon mèdam sa yo pa gen telefòn toutan yo pa janm banm nimewo telefòn m ta rele yo non. M pa konnen m pa konnen tou. Mezanmi gade de seri zanmi m genyen men ou menm ou se prefere m. Dakò. Mezanmi m pap bliye w non zanmi m. Dakò pa gen M pap sòti a telefòn nan non si yo rele m wa pran apèl tande. Dakò pa gen pwoblèm madam. Dakò sista. Chak jou m tande l. Non, ou ka tande l chak jou, men sa w konn tande ak sa ki diferan. E vre, m ta renmen wè diferans lan wi. Bon, si w ta renmen wè diferans lan cheri, èske m ka akonpanye w? Kòm ou akonpanye m deja, èske sa pa t si w ta ban m nimewo telefòn ou, m ta tou di nan kote w. Pa gen pwoblèm pou m ta ba w nimewo telefòn mwen non, men ak kondisyon fò w fè yon ti dans. Non, m kwè si m ap fè bèl dans ou, w ap di m lè m rele w e lè m ka. Ou ka rele m lè w vle. Ok m ap ba w nimewo an paske m prese. Mwen kòman yon jèn jan mawozo. Kounye a yon bèl fanm tankou m parèt devan l. Se ti simagri sa li chwazi. Epi l vin wè mwen. E pa ou menm. Li pi bèl fanm pase m. Ou wè lè w ap mache avèk moun tou, se sa k pou rive w. Si m pa t ap mache, si m pa t ap mache avè l, kounye a chans sa a se pou mwen l t ap ye. M konn sa m ap fè wi. Kite w wè, kite w wè sa m panse a e sa m ap fè l on fwa sou manzè. M pa janm nan rans avèk li. Bon, pa gen pwoblèm cheri. Mete l pou mwen silvouplè. Ou mèt kenbe l m ap ba ou l. 829 793 85 19. Ou p ap sèvi non. Non, m p ap sèvi. Anben, ok, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi anpil. Anben, ok, mèsi. Kèt mesye. Fanm nan pi pre m wi. Fò m ta rele fanm nan. Paske m ap fè sa pita. Se pa yon pwoblèm non. Yonn toujou. Ann ale non pitit. Ki bò? Lavil la w t ap mennen m nan. Bon, epi si w wè sa m pa prale ankò non. Oh, sa k pase la? Pou w fin pran m lakay la pou w mennen m lavil la pou w di w pa prale ankò madanm. Non, m pa prale ankò. Non men sa n ap fè la pitit? Men m ap tounen paske m pa santi m byen. E vre? Ebyen ann tounen se pito ke kòlèt ta pral rive nou.